Medam, mesye, gwo bonjou pou nou tout. Se avèk anpil plezi pou ke Bemòl kapab rantre lakay ou. Kesyon pou ke nou kapab kenbe w tay avèk enfòmasyon k ap dewoule jodi vandredi 22 desanm 2023. Medam, mesye, efektivman nou sou fwontyè Wanament avèk Dajabón nan. Medam, mesye, n ap fè w swiv kijan donk aktivite komèsyal yo ap dewoule nan Repiblik Dominikèn. Medam, mesye, donk se nan optik sa nou oblije fon jan nou make prezans nou sou fwontyè ebyen Wanament avèk Dajabón nan pou ke nou kapab kenbe w tay avèk enfòmasyon k ap dewoule nan espas la, medam, mesye. Vwala, e pratikman, medam, mesye, w ap swiv avèk nou kijan sa ye la. Nou se Bemòl, Bemòl 2025. Kòmante, pataje, abòne avèk nou pou ke nou kapab fè w viv kijan, ebyen, aktivite yo ye nan fwontyè Wanament avèk Dajabón nan, medam, mesye. Trè, trè enpòtan pou ke nou kapab kenbe w tay avèk dewoulman aktivite nan espas la. Medam, mesye, jan n di la, w ap swiv avèk nou, donk, baryè nan fwontyè la, baryè ki te kraze a, baryè sa jis kounya, medam, mesye, yo poko monte baryè la nan espas la, medam, mesye. Donk, aprezan, kabrit, bèf, bourik kapab janbe jan yo vle, paske baryè a poko monte, medam, mesye. Èske n ap fè yon ti kèt pou ladwàn avèk imigrasyon ki yo menm, donk, poko, ebyen, aji pou kapab monte baryè a ki reprezante sa l reprezante a, medam, mesye, nan espas la. Vwala, medam, mesye, nou se Bemòl. Bemòl oblije prezan avèk ou pou ke nou kapab kenbe w tay avèk enfòmasyon nan espas la, medam, mesye. Vwala. Donk, se nan optik sa, nou oblije make prezans nou pou ke nou kapab enfòme w, medam, mesye, donk, de aktivite komèsyal pou jodi vandredi 22 desanm 2023, medam, mesye. Pa bliye ke, ebyen, 25, nou panse kanmenm p ap genyen mache, menm si se lendi l ap ye, p ap genyen mache, men, 20, bon, m panse kanmenm nesesite ki gen nan Repiblik Dominikèn nan, dat 23 ki se demen samdi a, p ap pa fè mache louvri, papa. Mwen kwè m. 24 menm nan dimanch, ap genyen mache, epi medam, mesye. Donk, yo poko tcheke, jan n gen enfòmasyon nan espas la, yo pa tcheke. Se te sèlman pou chofè, donk yo te tcheke chofè gwo machin yo, te gen yon bagay ki te fèt. Men aprezan, medam, mesye, pa genyen, donk, afè de tcheke, pa gen bagay konsa. Men nou oblije la, nou nan espas la, medam, mesye, pou ke n kapab kenbe w tay avèk enfòmasyon k ap dewoule nan espas la, medam, mesye, paske nou menm, nou la, anba yon blokis san parèy, ebyen, nou oblije fè tout sa k depan de nou pou ke n kapab make prezans nou. Ebyen, nou kapab di, moto 3 wou yo, donk, ap envesti espas la, y ap antre nan espas la, medam, mesye, pou pèmèt aske yo menm y al nan Repiblik Dominikèn. Keloke! Bon bagay! Ou fè anprent deja? Non, m pa fè anprent. Ou pa fè anprent? Non. M pa fè anprent. Gen paspò, gen viza. Ok. Vwala, medam, mesye. Nèg mwen di li pa fè anprent, li gen paspò, li gen viza. Men pa gen tcheke, monchè, pa ban m pawòl. Ou te panse se gare n ye nan espas la. Pa ban m pawòl, pa gen tcheke. Paspò ak viza, kisa l ap reprezante la? Pa gen anyen l ap fè. Vwala, medam, mesye, jan n di la, nou se Bemòl. Bemòl 2025, Bemòl la oblije, donk, fè tout sa k nesesè pou li menm te kapab pote pou ou ti moso enfòmasyon nan espas la, medam, mesye. Vwala, KPK, Kanal Pap Kanpe pi rèd. La, kote w ap gade la avèk nou la, la se Rivyè Masak. Rivyè Masak, w ap gade avèk nou la, medam, mesye. Se Rivyè Masak, se rivyè sa ki li menm fè tout pale anpil la. Se rivyè sa tou ki pral alimante nou, ki pral fè KPK nou kanpe an bon KPK, medam, mesye. Ou wè la pi wo a la, donk w ap difisil pou ta wè avèk nou. Se pi wo la, Dominiken yo te fè lòt kanal la, m tande pou te kapab devye kanal ki anba. La anba la, kote w ap gade la, se te ansyen pon. Ou la, bon, m ap fè w wè l, m ap ba w zoom. La, se te ansyen pon. Ou wè yon ti drapo la? Se ansyen pon. La, kote w wè ti PVC sa, ou wè yon ti drapo la nan espas la? Se la ke Dominiken yo di, bon, yo ta fè kanal yo pou devye pa nou an, pou fè pa nou an pa itil anyen. Finalman, yo lage li.